Kòman èske ou te ye? Ah, ou deja konnen monchè, depi lòt jou kòb mwen nan men nou fè. Oh, pa m ap dòmi la tou, papa. M ap bwè ti byè m la avè nou, monchè. Chè, m pa bwè byè sou kòb sa, m kite l dòmi la, m pa t konn si l te la. M ap kite l fè kòmsi l te la. Non, ou konnen se yon kòb papa, fò ou oblije, ou gate yon 5000 vè sou yon ti byè vè sa, se konsa bagay. Sa vle di kòb sa menm, se pa yon kòb ou pral mete nan tèt ou men yo, ou pral gaspiye kòb sa menm, paske se pa yon kòb yo fè kado li fè. Sa w konnen k pase menm. Pandan m ap di w e pa yon kòb yo fè kado a, yon fanm la bezwen jere a yon pawòl baz. Oh, di m non men, m ka ede w. Kòb la tonbe deja men, yo, sa vle di manzè bezwen boule kòb la nan men m yon sèl kou, e m pa vle gaspiye kòb sa baz, se yon kòb m vle jere men, yo, pou m regle yon bagay serye men. Yo, men kisa w pral fè kounye a? Manzè vle gaspiye kòb la nan men m frè, men yo, se yon kòb m vle konsève men pou m regle yon bagay serye men. So, m pral jwe yon wòl avè w la men pou jere yon bagay avè m, avè manzè men. Yon bagay serye mèt la, pou manzè pa boule kòb la nan men m. Sa manzè ye pou ou? Mennaj ou? Nòmalman manzè e mennaj mwen baz. Yo, m pa vle manzè boule kòb la nan men m, so kounye a m pral jwe yon kou avè w pou al koze a manzè, m gen randevou a manzè sou yon ti plas lòt bò a la baz. Kounye a la ou menm ou prale, kòm antanke bon patnè brother, ou pral jere m menn. Ou wè sa m di w lan menn? Sa pa gen pwoblèm. Yeah man, ou prale, sa vle di manzè ap tann mwen lòt bò a sou plas la. Pa gen pwoblèm non men, m gen yon plan B pou ou men. Kòm ou di mennaj ou sou ti plas la l ap vini, se sa m ap fè. M pral jwenn ansanm avè l epi m ap pale ansanm avè l. Epi w ap di m tout rès sa ou gen pou fè yo, m ap jere l. Bon patnè vre. Monchè, m ap jere w mwen. M kwè sou ou apa. Ou konnen w jèn jan m ye menn. M pral bay, m pral vide pawòl baz. Yeah man, de tout fason menn, fè manzè. Sa vle di pliye kòb sa frèt baz. Se yon fanm bezwen kite plat baz. Kòb la li bezwen boule l nan men m en baz, yo. Sa vle di kòm se Bondye ki fè w la menn ou vin delivre m nan sans sa brother. Pral ba w sèvis mwen. Ban m sèvis baz. M kwè nan ou baz. Di m kote m ap jwenn, di m kote m ap rankontre ansanm avè l apre sa m ap ale dwat epi. Manzè sou yon ti plas lòt bò a la baz. W ap fè la konsa, vire nan koub la konsa, w ap jwenn manzè. Sa vle di li t ap jwenn ou oubyen li t ap vin jwenn ou oubyen? M gen randevou a manzè baz. Ok. Sa vle di nòmalman m soti nan yon kaka besina lòt bò a la, m sa ka yon ti kòb. M pa jwenn, ou wè sa m di w lan non? Kounye a la menm. Mwen menm ki bezwen pa bay manzè yon goud. A m prèske rive sou plas la epi jwenn bò. Mwen menm ki bezwen pa bay manzè yon goud nan kòb AFP sa baz. Kounye a la menm sa w gen pou fè antanke kòm bon patnè m ou pral jere m menn tankou blòdè frè. Ah monchè m ap ba w sèvis. Ou pral jere m frè. Mi la. W ap ale w ap sou plas la. W ap jwenn manzè epi m te gen randevou a manzè la deja l ap tann mwen sou plas la. Kounye a w pral jwenn manzè sou plas la bagay sa yo, w ap pale a manzè antanke yon nèg k ap koze bagay nòmalman, ou wè sa m di w lan byen rilaks, pa menm fè kè kase paske se yon fanm m bezwen kite mèt la. Ou wè sa m di w lan menm. Sa vle di w prale, w ap koze a manzè bagay nòmalman, trè saj bagay, ou pa menm fè okenn ti bagay. Epi w ap koze a manzè epi m ap vin parèt epi. M ap tou di manzè, ah m gen bon bagay sa yo pou m ka tou pa ba l yon goud nan kòb la frè. Ou wè sa m di w lan non? Ou mèt di m, wè, kòm ou di sou ti plas sa la, m pral ann pase epi m rive sou li. Men avan m pale ansanm avè l, ou gen yon pawòl ou pral di m. Èske w renmen, èske w ap kite fanm nan tout bon oubyen se yon, e sou blòf ou ye ansanm avè l? Plat, m kite l tout bon baz. Pa gen pwoblèm baz, m pral ba w sa tankou, fè kòmsi se yon plan B. Yeah baz. Yo, sa vle di tout bagay ok man, m kwè nan ou, w ap jere m, sa vle di nòmalman ou pral sou manzè dirèk man, san okenn bagay frè, relax, ou sa m di w lan man, al sou manzè. M ap tann ou dèyè a la pou di m sa k tonbe a. Ki kote? Ban m ki, di m ki kote w ap prale dirèk. Nan baryè sa. Pa gen pwoblèm. M pral rive sou li dwat epi m ap ba w sa k tonbe. Jere tout bagay. M ap jere tout bagay nèt baz. Yeah man, m kwè nan ou frè. Ou di ou pa renmen fanm nan? Ou vle kite l? Plat frè. Pa gen pwoblèm. M ap ba w sèvis. Swag on the beat. Ban m rele l. Shit, kiyès sa ap rele m la mesye? Ah ok. Alo? Wi alo, Jonel. Yeah, cheri, sa k gen la? E pa sou plas la w te ban m randevou? Yeah, sou plas la menm wi. Yeah, ou mèt tann mwen la, m ap vin sou ou. Oh, men m prèske rive, ou pa janm rele m, dat sa. Ah, yeah. Yeah, relax, m ap vin sou ou, yeah. Dakò, m ap tann ou. Ok, ok, ok. Ok. Lajan tonbe. Nan menm ou ye cheri. Nèg Okay sa yo bezwen. bèl fanm epi yo pa vle okipe fanm. Aswè a la ti lajan sa lakay mwen l prale. Ya. Swag on the beat. Dat sa li mete m chita la li pa janm vini franchman. Wi Jo, m rive yon bon ti moman wi dat sa. Ah depi talè ou di m wap vini ou pa janm vini toujou. E anplis tou lè wap vini piga w bliye m achte ti kòb la non, m byen bezwen l. Yeah, map just pase m tcheke kòb la epi map vin sou ou. Ok? Relax, tann mwen. Wi, paske kòb kay mwen, kòb kay mwen pa kont cheri. Fò m peye sa fò kay mwen peye. Mwen ka save si m pa jwenn kòb la, so m pa konnen kòman nap jere sa. Kòm ou di m fò w peye sòl, bagay, fò kay ou peye tout bagay. Ou pa ka di m tout tan, kòman fè tout tan m ap mande w lajan an, ou pa konnen fò m merite lajan an? Anbyen ok dakò m ap tann. Te amo bebe. Bye. Humm ou bezwen fanm ou pap bay kòb? E vre. Aswè a la cheri fò m antre a kòb la. Shit, fanm sa m pa bezwen lajan mesye. Sa m fè a fanm sa koken konsa m fè. Pa gen pwoblèm. Li pa konn kote l pran la anba nèg okay sa yo. Al blow l jodi a la cheri. Al rele yon patnè m la, m ap blow l rapid. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen gras a Dye, e ou menm? Mwen byen gras a Dye. Yon bèl timoun k ap koute chita pou mwen. Oblije, paske se kot yon moun mwen vini la, e moun nan poko vini, m ap tann li. E ou menm? Sa w ap fè la? Ah mwen m toujou pase nan zòn nan la e sak fè chak fwa m pase m toujou salye w men jodi a m jis vin sou ou dwat paske m vle salye w nan non. M ka fè yon ti chita m fè yon ti pale ansanm avè w plis? Plas la la pou tout moun, si w vle w ka chita, m pa ka entèdi w. Ebyen ok pa gen pwoblèm m ap ka fè yon ti chita bò kote w la pou 2 minit sèlman. Pa gen pwoblèm. Ok. E kòman w rele menm? Maylie e ou menm? Non pa m se Lendy, anchante. Anchante. Ki kote w rete bò isi a? Nan zòn nan la wi m rete. Yon bèl timoun tankou w, m ta renmen lè m ap pase bò isi a m wè w toutan wi. E vre? Ebyen m pa ret sou plas la. Non m konnen w pa ret sou plas la men ou ka fè yon fason menm si m pa wè w mwen m ka wè w li mèt sou pwofil ou. Sou pwofil kisa? Sou pwofil telefòn ou. Men ou ka tcheke m sou Facebook, e pa fòseman se telefòn mwen pou genyen. Ou ka di m non w sou Facebook? Tcheke m, Faïka Labelle. Facebook la pa konn fin bon, dèfwa gen yon moun ki gen dwa ba w Facebook, li di w men tèl non epi lè w al tcheke ou pa jwenn li. M panse si w te ban m nimewo w li t ap plis enpòtan. Mari m twò jalou, m vrèman pè, m toujou pè bay moun nimewo telefòn mwen paske de nos jours gason yo pa respekte fanm menm. Yo menm si ou di yo gen mennaj, yo rele w a nenpòt kèl è, bon, m vrèman pè nan sans sa. Sa pa pwoblèm pou mwen, si ou ban m nimewo telefòn nan, m konn tout fason, tout kilè pou m rele w tou. E m ap jis fè w wè nimewo telefòn mwen, epi m ka jis ba w yon salitasyon. Men sonje ke m di w ke m gen mennaj. M konnen w gen mennaj. M pa mande w telefòn nan jis pou m koze ansanm avè w. Ebyen, pa de pwoblèm, m ap ba ou l. M jis bezwen gen nimewo w, swa si m pa wè w, m ka wè w sou pwofil ou, oubyen m ka jis salye w. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap ba ou l. Men a kondisyon, m swete ke w respekte tout bagay sa m di w yo. Paske m pa vle pou w rele m a nenpòt kèl è, paske m gen mennaj. Pa gen pwoblèm. Ou ka ban m nimewo telefòn ou epi ou jis di m men kilè m ka ekri w. Sa pa p yon pwoblèm non. Dakò, pa de pwoblèm. Ebyen, ban m mete l pou ou. Pa de pwoblèm. Le nom c'est Maëlie. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Eskize mwen, m gen yon ti apèl la m ka pale. Dakò, pa de pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Alo? Sa k ap fèt baz mwen? Non monchè, milyon sa gentan sou kont mwen. E ou menm AFP, ou poko jwenn kòb AFP pa w la? E w ap jwe monchè. Pa m nan gentan sou kont mwen, sou sa m te genyen deja menm. N ap dòmi baz. Non, m p ap itire yon kou, m p ap itire anyen ladan l paske m poko gen anyen m pral fè avè l. A monchè, e ou k lan rans wi menn. Pa m nan gentan monte deja baz. L ap dòmi sou sa k te la deja wi menn. Paske m pa t gen espwa sou li, li vin monte sou kont mwen. Epi yon cho la wi baz. Ebyen ok, pa gen pwoblèm menn. Eskize m cheri. Non, pa gen pwoblèm. M fè tout tan sa ap pale, m panse sa t ap deranje w. Non, pa gen pwoblèm. Mwen mete yon ti pay pou ou. Ok, mèsi. Pa gen pwoblèm non, m ap tann apèl ou. M ap rele w, men se ou k pou di m kilè pou m rele w. Ok, men pa bliye a 8 è di swa, pa rele m le maten paske m pa vle pou mari m ban m pwoblèm. Oubyen pou pi fasil, men sa m ap fè. Lè w bezwen, lè w prè, ann pran yon ti pwen ban mwen epi menm m ap rele w. Dakò. Mèsi. Byen ou mèt bipe m. Ebyen kounye a w al mete m nan enfidelite avèk mari m kounye a. Sa pa enfidelite. Gade yon tenten mesye kisa mwen la. Kisa se zanmi m. Ki bagay zanmi sa wap vin pale m la? Se jis yon zanmi. Yo bro, sa kap pase w la menm? Kòman sa kap pase m la baz? Sa vle di kounye a m pa ka pale avèk yon moun? M pa di w pa ka pale a yon moun, men se pa konsa la m vin jwenn ou sou yon plas byen kole, byen kwense la. Non, mwen jis fon ti avanse, yon ti pay ki te vin tonbe sou chemiz li m retire l. Sou yon plas byen kwense, byen kole. Ok, cheri sa k ba w pwoblèm? Pa gen pwoblèm, m ap dekole. Ya. Ou satisfè kounye a? Kòman sa fè? De kisa m satisfè? Ah cheri, pa kote m ou te vini, ou mèt chita be. M te vin kote w epi w jwenn yon nèg byen kwense la chita kole kole. Non, se jis yon zanmi, se jis yon zanmi. Mwen wè l ap pale ansanm avè m, e pa anyen, e pa anyen dwòl. Pa gen anyen pou ap vin di m de zanmi, zanmi w li ye, se sela. Ki kote m jwenn ou chita avè l la? Sou yon plas piblik? Hein? Ka fon ti tande m? Ya, m ap tande w. Ou wè sa se yon pwoblèm si moun nan chita la epi m fon ti chita m ap pale ansanm avè l? Pero li pa yon pwoblèm baz, ou chita a yon moun byen kole, a yon madanm mwen byen kole baz. Non, m pa kwè, m pa kwè se madanm ou. E pa kote m te vini. Yo bro, e pa Ayiti ou ye kote ou konnen ou pral leve men w sou fanm nenpòt jan w kapab non baz. Gon jan w ka pale avèk moun nan si e madanm ou li ye, ou ka pale ansanm avè l pou w konprann li, pou l konprann ou tou. M kwè si w te rekonèt li, e pa konsa w t ap pale avè l menn. Yo, ou pa gen okenn moral w ap vin fè m pou madanm pa m lan baz. Ah cheri, kite diskisyon an. E pa kote m te vini. Ou pa gen okenn bagay pou w ap vin di m dayè de bagay madanm mwen. Cheri, kite diskisyon, poukisa pa kote m te vini? Kote m te vini, pandan se tan m jwenn ou Ebyen, eskize m cheri. Se yon enfòmasyon l t ap mande m epi m ap pale avè l, mwen wè yon pay epi m retire pay la, pa anyen. W ap retire pay pou li, yon enfòmasyon ki konsa? Nou kite? Kòman nou kite? Wi nou kite, nou kite. Paske pou jan m fè w konfyans, sa vle di tout bagay mwen, ou konnen tout bagay mwen nèt. Sa vle di pou m vin jwenn ou chita sou yon plas piblik avè yon nèg ap pale, ap retire pay, kole kole kwense. Ah, sa vle di m te gentan ap twonpe w pou sa? Ou wè m ap bo l? Hein? Kisa ki grav nan sa? Sa w wè m ap fè la? Se yon ti pay m ap retire pou li. Kisa k de mal nan sa la? Ah tanpri cheri, ann kite sa. Tanpri kisa? E pa kote m ou te vini? M pap tande w la menm. Non, sa ou te tou prepare pou sa. Franchman ou te tou prepare pou fè diskisyon sa ansanm avè m. Yon ti kòm annik mande w pou vin kote m epi w ap fè tout bagay sa, tout estandal sa yo. Ki respè k gen la antre mwen menm avè w? Non, m pa fè l nan vizaj ou. Kisa m fè? Avèk yon nèg byen kwense sou yon plas piblik. Kisa m fè? Yon ti pay m ap retire nan li, nan sou chemiz li, kisa ankò? Ekskize tande chè. Pa gen pwoblèm, cheri. Gen yon jan w ka antann. Vin non, bebe. Pa mwen, pa mwen. Vini. M pral koresponn a misye tou, wi. Poukisa? Poukisa tout diskisyon sa? Gen yon jan pou poze w, si w konn madanm ou, gen yon jan pou pale ansanm avè l, si w fè l konfyans menm. Baz, ban m di w yon bagay byen. Èske w ap gen madanm ou, baz, pou w dakò pou w vin jwenn li la, chita, tankou li jan m te wè madanm mwen avè w la, chita sou yon plas piblik konsa, met ti pay bagay, ap pale moun tout chak bagay, men. Mwen menm, franchman, m pa ka wè poukisa jalouzi sa. Poukisa la? M pa wè sa yon pwoblèm. Ou pa gen anyen w ap di m de madanm mwen. Jiskaprezan m pa di w anyen non, men m ap fè yon fason pou w ka alèz ak madanm ou. Ki fason? Si w fè madanm ou konfyans, m panse l ka pale ansanm avè w. Men li, men li, bon, ok, pa gen pwoblèm. Non, poukisa tout bagay sa? Vini. Non, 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 la. Wè nimewo telefòn ou m ap kontinye. Non, cheri, vini. Toujou konsa. Men m pa t janm konnen w te jalou konsa. Men cheri, ban m di w, konsa l pale avè w chak jou? Pou la premyè fwa l fè m sa. M pa t konnen l te jalou otan ke sa. Ou pa kwè yon moun pou se mennaj ou li ye pou l ap aji avè w konsa? Franchman, m regrèt paske m te chita pre w konsa wi. Non, m pa kwè sa yon pwoblèm. Non, paske m wè m tou bay vag a relasyon an, ou fè m pèdi mennaj mwen. Cheri, m pa fè w pèdi mennaj ou. M panse si moun nan te renmen w tout bon, l t ap rete pale ansanm avè w jan l t ap pale ansanm avè w. Men jan l antre sou ou an bourik la, moun sa li mal aji ansanm avè w. Franchman, franchman m regrèt. Anfen. Men gen yon jan w ka fè sa, si l rele w, li rele w. Si l pa rele w, sa pa pwoblèm non. M pral kote l, m pral kote l, fò m tounen pou m al pale ansanm avè l, dakò? M kontan paske m rekonèt ou. Ni mwen menm tou, m vrèman kontan, men kè m pa kontan paske ou pa kontan, m santi w tris tou akoz de sa k pase. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò. Epi, w ap di m kilè pou m rele w, m swete ou pale ansanm avè l pou l pale byen ansanm avè w. Ebyen ok, m swete sa tou, paske fò m pale avè l, fò m rekonsilye ansanm avè l, dakò? Dakò. Ok, m ap rele w demen si Dye ve. Dakò. Oh, gade yon bo ti gason. Lè konsa kote yo ye? Pa mal. Wow. Kèt mesye, e fanm nan mesye, chak jou map kwaze a fanm sa pa janm ka di m anyen. Jodi a dènye jou pou m bon sou manzè. Chet, gade fanm nan mesye. Waw, ti nèg sa vrèman bon. Ay mesye, an gade mwen, se pa mwen ap vini tande m ap di bagay sa. Ale, m ap vini. Kou a byen pase menm, kòb la pral ret la pou nou bwè a. Vin ban m kòb byè m baz. Sa k gen menm, w ap bwè byè? Oh. Valè travay sa m sot fè la baz? Ou manke tire kou sou mwen menn. Ey yo. Yo, piti a. Yo, manzè konnen, genlè konnen bagay, bagay nou ta pral regle a pa nou blo nèt frè. Yo menn. Yo. Nou byen pase baz. Byen pase baz. Travay di. Non travay. Di m konbyen m gen nan 10% sa paske ou pap ba fanm lan anyen. Monchè, nòmalman m pap bay fanm lan yon goud baz. Men, ou mèt poze w mèt trankil, m ap jere w tèt frèt. Non, e ba la jere monchè, travay la e koul cho l kout baz. M ap jere w monchè, kòman. Non, monchè, ou manke tire kou sou mwen lòt bò a wi. Ebyen sa k pase la, ou fou menm, m ta pral bay manzè Premye fwa m ap bay manti konsa pou baz. Pou m te fè l kwè l te pral jwenn kòb baz. Ann ale, ann ale. M ap sou jiskaske m pa kapab baz. Ebyen m ap fò sou tou wi, sa ye. E pa sèlman sou non men. Se kòb sa m ta pral bay manzè la baz. Manzè ta pral bon sou mwen frè. Wè sa m di w la menm. Ah monchè. Li pa konn kote l pran la. Yo men, ann al kote m prale a paske konnen sa k pase la. Oh, sa m wè la? Non cheri, ou pa byen okipe w. Talè, talè. Sa vle di ke se nan yon konplo m pran anba a la? Ou pa pran nan okenn konplo. Okontrè se ou mwen m ap defann, paske si e mennaj ou li ye, li pa dwe pale ansanm avè w konsa. Men kòman fè ou te konnen l te la, ou vin, ou gentan la, ou rankontre ansanm avè l? Non, pandan m ap pase epi m wè l la, e m vle fè misye kalme l paske li pa t dwe aji avè w konsa. Non, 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 m poko konprann. Eksplike m byen, Jonel. Kisa ki? Sa vle di ke ou voye l sou do pye m anba a, kounye a la ou vin kontre ansanm avè l la pou di tout bagay anfòm, pa vre? Ou jwenn ou kwaze byen kwense a nèg ou ap etire pay, ti bagay, w ap manyen tout lestomak nèg la, men kisa li la? Sa vle di nou menm nèg Okay konsa nou ye? Lè nou resi ap bay yon fanm yon ti lajan, kounye a nou pou nou pran pòz nou, nou pa vle bay fanm lajan, nou voye lòt zanmi nou sou do pye w, pa vre? Cheri, ban m di w, ban m di w. Ou wè sa k ap pase a? M pa rekonèt misye, m pa rekonèt. Men akoz de mwen, fache a te fèt, men m vle w pou w rekonsilye ak misye. M pa te, m pa wè kote w, kòm ou t ale, m wè misye la, epi m vin pale avè l pou nou ka kalme nou. Paske m pa renmen lè bri ap fèt, sitou e mwen k lakoz. Ou konprann? M t ap pale ansanm avè l ke m pa rekonèt ou, e jis m te wè w sou plas la, m te rete ap fè yon ti pale ansanm avè w. Baz, pi pale anpil sa w ap fè a, ou pou ryen baz. Kòman e li k vle fè yo a? Kòman e li k vle fè yo a? Nou dwe antann nou. Pou m vin la m jwenn nou ap pale konsa, nou di m konsa e li k vle fè yo. Men cheri m vle pale avè w pou m konprann. Non, sa parèt son konplo. Non, li pa konplo. M pa rekonèt ou, m pa rekonèt li. Franchman, m pa rekonèt, m pa rekonèt ou, m pa rekonèt li. Baz, pe la ou pou ryen baz. Jis kòm zen an te fèt sou e akoz de mwen menm, m vle nou rekonsilye. M pa fè okenn zen, m pa fè okenn zen a manzè. Sèlman nou te ansanm. Non, men se yon mal konprann, se yon mal konprann kanmenm. Ebyen kòm ou te vire ou ta ale, kòb ou te pot pou mwen an, ban mwen l non. Ki kòb? Kòb ou te pot pou mwen an. Wi, men se men w m wè nan men l. E ban m di nou Ou di m sa pa konplo. Ebyen dayè, nèg la, m pa konn misye e ou m te jwenn avè l, sa vle di, m pa t koke avè l nan yon sans Ou pa konn misye jan w t ap pale ansanm avè m devan l lan la, ou di m ou pa konnen l epi kounye a m vin konnen, m vin jwenn nou konsa n ap pale la, konsa bagay la ye. M vle nou rekonsilye, men m ap kite nou la pou n fè yon ti pale. E Ki rekonsilye? Nan ki rekonsilye m te ye? Bon nou fè konplo nou, nou fè konplo, a vle di, Jonel ou pa t janm bezwen m, pa vre? Se yon ti kòb m annik mande w pou ban mwen l, ou fè l konsa, pa vre? Pa gen pwoblèm. Yo, ou te renmen fanm nan? Yo, non, ban m di w yon bagay. Èske ou renmen fanm nan? Si w renmen fanm nan baz, piga w kite fanm nan ale konsa pou w pa al pale ansanm avè l, fò w al pale ansanm avè l. Baz, ann jere bagay nou gen pou n jere baz. Pa pale w ap pale m de fanm sa ankò menm. Sa vle di ou pa renmen l? Non, m sou m pa nèt. Yo baz, gen de erè ou konn fè, apre sa, li fè w kriye pou tout vi w baz. Baz, wè m pa ba w manti. Yow, mwen a manzèl separe, ya nou fini. Ebyen, yo bro. Nou pral fè tèt nou la baz, sa vle di kòb la fèt deja. Nou pral. Baz byè a e lòt bò a li ye, nou pral bwè byè nou wap. Se kiyès? Oh, Kouz antre non. A gen la Kouz. Oh oh. Kounye a e blòdè m ye ansanm avè w? Ah bon, ou konnen bagay yo, n ap fè pridans. Oh oh. Sa e bagay blòdè nan lari menm jan avè w yo. Ah bon, m ap okipe w. E konsa ye. M poko fout chita, ou gentan chita? Ah m ap okipe w. Sa k gen menm? M pa tande w menm. Kounye a la, men chèz, men ou e la pou chita, kòman w fè sou kabann nan moute? Pa espwa non manman. Sa k gen? Di m sa k gen, sa w ap ban m la? Papa mwen m poze ak de men vid, de men ap balanse. Ah jodi a e wikenn li ye papa. Ebyen, anben wikenn wè lakay mwen menm m ap fè rechèch. Ah mwen e nan lari m te ye, m pase tcheke w. Ebyen vin ede m fè rechèch, l ap pi bon pou ou wi. Ou konnen bagay sa yo m pa tèlman bon nan yo. Epi w di m vin ede w fè rechèch. Anben nan kisa w bon, nan kleren? Ah bon sa a, m ap met. ou. Di m non, kòman w ye, sa w fè, sa w regle? Mwen trè byen, gras a Jewova. E ou menm, kòman sa ye pou ou? Mwen menm tou, m trè byen. Ti mizè m vin di w la, pitit. Di m non. Ti mizè m vin di w la. Ou ta toujou ap ban mizè madanm. M ale. Depi w tande lajan kè w kontan. Ah, bon, ou konn bagay yo. Ann pale non. On vye nèg Okay mwen rankontre, on vye mawozo. Li fin pwomèt mwen l ap ban m on ti kòb. E pa dat l ap ban m lajan an. Kounye a la m gen pou m rankontre ansanm avè l. M jwenn on ti bray sou plas la. Kounye a nan pran m pawòl e lè sa mawozo a parèt m pèdi kòb la. Men sa k pase menm, ou pa ka fè bagay yo avèk anpil pasyans menn. M toujou di w fò w analize bagay yo anvan w fè yo menn. Mwen byen jwe kou a wi Fritz. M pa konn kòman l fè gentan parèt sou mwen. Pandan m ap pale a lòt mesye a e lè sa l parèt. Kounye a m rele l nan telefòn li pa pran apèl mwen, m ekri l li pa ban m repons. M pa kounye a la Ah ou konnen weekend li ye kouzin ou tap fè w bèl monchè. Men sak pase menm ou pat rele l anvan wap soti ou di mwens sak pase ki fè w soti konsa san ke ou pa avèti m anvan. Non tande li konnen kan sa vle di m gen randevou ansanm avèl sou plas lan m gen pandan m gen randevou avèl la se lè sa m jwenn yon lòt jenòm kap pase kounya li wè m ou konnen kouzin w bagay resan kounya la mwen jwenn kouzin ou jwenn moun nan Kounya lap pale avèm, nan pale ansanm avèm. Kounya lè sa mawozo a parèt, m pèdi kòb la pitit. Men genlè e kèk moun ki di l ou te sou plas la menn oubyen e la ou konn rankontre avè l pou n pale? E randevou m te gen avèk mesye a wi. Mesye a m gen randevou avè l, kounya l parèt jalouzi, m pat konnen l te renmen m non mwen menm. M pat janm panse sa non. Ah bon ou konnen bagay yo e konsa yo ye depi yo wè bèl fanm tèt yo pati. An pasan m ap gen bezwen wi. M ap gen bezwen lòt semèn wi paske m gen pou m chanje kay wi. Oh lòt semèn? M deja la wi, sa w ap fè? W ap pase m chanm nan? Ou te bezwen chanm? Oh baz! E ou pa janm di m sa? M pa ka lage ba yo nan kòlèt ou konsa ou konnen. Nan prè parke a la, li gen yon ti gason. Chak apremidi m toujou nan parke a. Men li gen yon ti gason mwen toujou nan parke a k ap gade m. M sispèk ke li enterese. Li enterese de mwen menm. Mwen menm tou m enterese anpil de li menm paske se yon bon ti gason, li pa lèd, li bay. Kounye a m vin la ou ban m yon konsèy paske ti gason sa li timid anpil. Li pa vle vin di m ke m enterese. Men Zara, kòman w fè ou wè yon moun ap gade w pou w jis panse ke li enterese de ou san ke l pa fè yon aksyon, prèv damou ke l renmen w? Pou jan l gade m, pou jan l gade m, m sispèk ke l enterese de mwen. Konnen fi nou ye, depi yon gason enterese de mwen, de nou menm n ap toujou konnen. Men cheri, si l pa abòde w pou l di w ke l renmen w, sa pa menm enterese de sa w panse a. Non, m pa kwè e nan tèt mwen l ye pou jan l gade m. Li toujou vin nan parke a pou chak aprèmidi, depi m vin nan parke a, m wè l toujou vin nan parke a tou. Sa vle di ke l kite m ap swiv li t ap swiv mwen. Ok, lè l gade w, ki reyaksyon w wè l fè? Èske l abòde w kòm li ta vle di w yon bagay, li timid oubyen li pase l ap gade w? Non, li pa janm abòde m. Chak tan l gade m, li bese tèt li. Fò di w ki anvi di m yon bagay men l timid. Ok, m konprann. Men nan sans sa ou konnen se fi ou ye, ou pa ka nèke rive sou moun nan konsa pou al di èske l gen yon bagay pou l di w. W ap swiv moun nan dabò epi apre sa, si w wè l vin sou ou, ou gentan enterese de li, ou p ap repouse l twòp. Men ou konnen w ap mete yon jan epi jis ou te anvi sa, men ou p ap montre l ke w te anvi sa depase jis pou l pa di a manzè te gentan renmen m epi. Ebyen se sak pwoblèm nan, m pa ka parèt pou m di ey ou bezwen di m yon bagay oubyen bagay sa yo, se pou vini wi di m men m pa wè kijan pou m fè. Ou konnen e lè bagay yo pa bon nan menm m tcheke w. Ebyen kòm ou di m ou bezwen chanm kay sa m ap fè, m pral pale a mèt kay la epi m ap wè si m ka pase w kay la, sa w panse? Ah bon m pa konnen ou k ap deside, an palan de sa la, jodi a wikenn wi, sa w ap fè? M pa gen anyen non kouz. Anyen non m pa gen. Lè w di m ou pa gen anyen nan men w la, se kòmsi e tcheke w di m pa tcheke w menm ankò wi baz. Ebyen, sa w vle m fè la kouz? Si m gen yon ti monnen la pou m pran pou m ba ou? Baz, yon bèl fanm tankou w baz, m pa ka ap trennen nan vil la non mèt la. Ou konnen fò w ban m pawòl vre. Ebyen, m gen yon ti malta la, w ap bwè? Ah, ba sa yo, m pa pèdi bann, m pa kwè m ap chèche enèji tou ba sa yo, pa nan sans mwen non. Ou pa janm p ap fè moun ri ou menm? M pa ba w blag non manman. Ebyen. M pa wè kijan pou m fè. Ok Sarah, just fè yon ti tann toujou. Ou wè si l pap vin sou ou. M pa kwè l ap vin sou mwen, li twò timid. Men ou pa nan ide l, ou pa nan panse l, ou pa ka di ou pa kwè l ap vin sou ou. Jis si l enterese, l toujou ap gade w kanmenm, m panse timidite ap sòti. E si l pa janm vin sou mwen? L ap vini. Jis fè yon ti tann. Tann dat m ba w Sarah, ban m al pran yon ti ji pou ou. Oh, mèsi. Kòm ou pa vle bwè malta, m ap bwè afè m. Anben, degaje w non. Yon kote m pa t menm gen de menm. Ou pa janm gen de. Depi se mwen k ap vin la, yon sèl ou toujou gen. Bagay sa ou bwè yo souvan tou manman? Oubyen, chak jou m ap fè rechèch, m ap pèdi nwit. E nòmal wi. Ah, ou kwè e sa k fè w bwè yo souvan konsa? Oblije, enèji li. Enèji? Ou menm apa w ap bwè kleren nan lari a, sa Ah, bon, m p ap ba w manti, ou wè m kòmanse fè vant mèt la. Ah, men w ap mouri tou wi. Kleren pa bon pou moun non cheri. Papa m ta gentan mouri deja mèt la. Antouka, ban m voye w ale. M gen yon ti monnen la m ap ba w. Li pa anpil non sèlman. Li pa anpil non. Pa menm konnen depi l ka achte yon boutèy kleren manman. Mèsi anpil. Dakò. E manman w menm, ban m nouvèl li, kòman l ye? Li byen, li pa pi mal non, gras a Dye. Epi ou pa t janm rele m Sara, pouki? Ey pitit, ou pa konnen papa m sezi telefòn mwen an, paske yon ansyen kondisip mwen ap pale avè m, ap tès mwen bagay. E vre. Granmoun sa depase. Bon, lè w fè fwaye w menm, kòman l ap ye? Genlè l ap tou mouri. Enben, lè l t ap pran madanm ni, li pa t mouri. Fè rapid, fè rapid manman, fè rapid. Zen an la wikenn li ye, pral byen. M pa gen anpil non frè m. 15 mil mwen te gen m ba w 5 mil. Depi w vin nan w pa ka pa koupe pòch mwen. Yo, 2 wikenn m gen m pa pran anyen baz. Enbyen. A pap sifi non mèt la. Enben ou te gen, m leve zewo. M pat gen men ou gen 15 mil baz ou gen moun k ap ba w omwen w konnen lari a pa gen. Ah sa vle di w vin kay moun, ou mande m kòb m gen 15 mil m ba w 5 mil. Non, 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 m pa vin kay moun. M vin lakay kouzin mwen. Si l ap ban m yon bagay, fò l ban m yon bagay. Si m fè 2 semèn ou pa wè m ankò. Eeeeh! Fèt la wè l bèl cheri. Fèt si bon pou ou manman. Aah! Pa gen kouzin nan. Pa tounen ankò non. Lè m vin la ou koupe pòch mwen. Pa vini, pa vini ankò. M p ap koupe l ankò. Lè sa byen koud li tande. W ap tann plis? Non, m p ap tann plis non lòt semèn nan. Ebyen ok pitit, m pa pral anpil non, sèl zen an m te vin ba w, m pral kouri ale, ou kwè m te di papa m te achte m ta pral achte? M pral kouri ale pou lè m rive pa pale anpil. Dakò zanmi m pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, m kontan vizit ou. Ban m al mete w devan. Mèsi. Ale, fè pridan. Nan bay, nan bay laptop sa ou pa wè je w antre nan tou? Je m antre nan tou men l pi bon pou mwen. Nan kisa? Ou menm k ap bwè kleren chak maten midi swa. Ban m di w yon ti bagay. Lè w al kay doktè l di w fò w bwè yon ti gwòg kanmenm wi. Men l pa di w pou fè nwit non. Ah! Ou poko al lopital? M poko janm konnen, depi m konnen m fèt, m poko janm tande bagay sa non. Ou pap viv, pou doktè di w bwè alkòl. Ou pa nan mond lan. Ou poko ap viv non mèt la. M pa bezwen pale ankò mèsi. Rele vitamin C a wi la poko konnen l mèt la. Bwè kleren epi pale de vitamin C. Kiyès ou ekri mesaj mwen la? Ah, m pa konn non. Babilòn mwen k voye yon ti pwen ba ou wi mèt la. Kiyès ki di m voye? Ah bon m pa konnen. Pran l pou ou? Pran l mwen silvouplè. Men non manman. M pa wè kiyès non. Ebyen ou youn nan zanmi w yo mèt la. Antouka. Eseye rele l pou wè. Non, m ap kite moun nan rele m paske moun nan te ka di m ou la. Men Sa ou la pral sinifi pou ou? E ti pwen l voye. Ou pa t gen randevou a yon moun tou? M ap tann li rele m. Ah, si se yon randevou kòb menn, rele moun nan pou m m ka jwenn plis bwas menn. Ah, m ba w tout kòb sa w genyen toujou? Ah, m pa di w pou ban m jodi a, men te mete lòt semèn menn. Ah, men mwen kanè bank. Sa pa bon e pou sa m gen w nan fanmi an. Sèl bagay mwen m toujou di nou menm, e nou menm ki pou fè m moute machin. A m poko gen machin nan vil la. Ah e moun ki fè w moute machin. Kouzin mwen yo. W ap travay. Hein? Nan lavi ou sipoze swe. Dat m ap swe la men, men dat w ap fè m pale m ap swe la. Ah w ap swe men e pa kòmsi e pa travay w ap travay pou posede. Ebyen e pa lakay ou m vini. Fò w travay pou posede. Ah ou te ka di m fè yon bagay pou w la, netwaye pou w, kouz netwaye pou mwen la m ap ba w 10 000 pèso oubyen m ap ba w 20 000 pèso, travay m ap travay. Ou vle m al travay a moun nan lari a pou yo joure m? Franchman, ou genlè sou wi. Non wi m sou. Ou te ban m kleren. Franchman w sou. Ou te ban m kleren m sou. Ah rele moun nan non baz. M ap tann li rele m paske m pa konn kiyès. Fò moun nan di hola oubyen bonswa. Fanm an li mesaj la li pa fè m repons. Ban m eseye rele l pou m wè. Jan bagay yo ye la. Ee. Moun nan rele m, m pa t di sa? Ah bon, ou gen apèl la, m lage papa. Mwen dakò kouz, n ap pale? Ok, fanmi. Ok. Wi, alo? Bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa, se kiyès silvouplè? Wi, jan bagay yo ye la. Ee. Moun nan rele m pa t di sa? Ah bon, ou gen apèl la, m lage papa. Mwen dakò kouz, n ap pale? Ok, fanmi. Ok. Wi, alo? Bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa, se ki? Se eleman ki te di l ap ekri w depi l ap voye 3 ti pwen ba ou, w ap wè kiyès. Ah, mwen bliye. Men ou te ka di m, ou te ka di m bonswa, men konsa moun voye yon ti pwen mwen m pa konn kiyès. Ah, e vre, m sonje ke w te di m ou t ap voye yon ti pwen mwen. Ya. Mwen menm, depi lè m te fin rankontre avè w la, m te gentan di m p ap pale avè w ankò paske aprè m vin rankontre w avèk jenòm nan, men m pa ka konprann aksyon sa. Kòman fè m vin bare nou k ap pale? Ou te vin jwenn mwen ansanm avè l, men se pa rekonèt m te rekonèt li, m te nan wout pa m, epi li te nan wout pa l. Men kòm m te retounen al pale avè l, e paske m pa t vle pou l al fè diskisyon ansanm avè w nan kay la ankò. Ou sur? Poukisa w bezwen wè m la? E m pa kwè l ap posib non paske mwen gen. Menm mwen tou m pa kwè. Sèl sa m wè nan vizaj li ke l se bo ti gason. Pa al gade sou bo gason an pou w al kouri fè tout bagay yon sèl kou non. Non, men fòk m pran yon bo gason, m pa pran nenpòt gason konsa konsa nan lari a. Ay non. Kòman pou ta fè al pran yon nèg pou pa ka mache avè l? Swag on the beat. Oh, sa k gen la menn? Oh. Gad tenten mesye. Ah, n ap pran l deja menn. Yo menn. Papa m vin kote w la frè m vin rakonte w yon istwa la menn. Yon bagay ki pase m. Ti mizik m t ap tande la wi menn. Sa k gen menn? Bagay mèvèy. Jwenn yon grenn fanm papa. Yo! Danje pou lepèp. Sa w konnen papa? Yon blòdè m ki voye m al pou m al blo fanm lan pou li. Paske l pa renmen fanm lan, fanm lan te avè l. Li pa renmen fanm lan epi lè m rive baz m t al blo fanm lan vrèman lè m rive a m damou menn. Kòman li voye al blo fanm lan pou li? Li voye m al pale, sa w konnen. Fanm lan bezwen yon kòb nan men l, fanm lan se mennaj. Men kado, ou kwè nan sa? Ou panse se ou k pral reponn li renmen l? Se ou k pral konn kòman pou fonksyone avè l? Pitit, lè fini m pa konn sa m pral fè ak papa m, kisa m pral di papa m, kisa m pral di papa m. Granmoun nan li menm se ale l pou ale, l ap kòmanse pale epi aprè sa l ap poze li. Wi, m kwè l ap konprann tout bagay kanmenm. Ok, m byen kontan wè w. M byen kontan wè w. Men ou konnen fò m ale. Ou konnen fò m ale, ou konnen papa m prèske lage nan travay li, fò m kouri pou m ale la, pou m gentan fè tout bagay lè l rive jwenn tout bagay. Yo men, misye voye m al pale ak fanm lan bòdè, lè m rive m damou. Misye voye m al fè yon kou, lè m rive pou m di fanm lan ke, epi lè m al, m pral koze, epi li menm l ap vin jwenn m ak fanm lan, epi Lè misye vini, li pral nève sou fanm nan. Poukisa menm? Pou l pa ba fanm nan kòb la, nan kòb, ben, yon kòb 10 pousan l jwenn nan AFP, bagay konsa li esplike m. Li voye w al koze a fanm nan, sa vle di li mare yon plan. Yon konplo, se yon plan. Sa vle di depi l pa wè w ap kwaze a fanm nan, depi n ap pale, epi l ap parèt, l ap pete eskandal. L ap pete eskandal. Ou fè l ou menm? Men m rive, m rive m al koze ak fanm nan. Baz, ou al fè sa l di w fè a? M fè l brother. M fè l, efektivman misye vin jwenn m ap pale ak fanm nan. M pa fou monchè. Bagay ou fè la baz, se bagay pou mouri menn. M konnen, men misye, kounya la baz, m pa, e pa bagay pou mouri, men kounya mwen damou. Yon bèl grenn fanm konsa misye ap blow men. Baz, paix à son âme, rest in peace. Non. Kilè vè ou? Ou konnen m ka mouri? Wè li baz, banm bòs. Wè si se fanm Leyogàn, si se fanm Latibonit, ou mèt banm ki jou y ap fè antèman. Non, banm di w, fanm la fanm mwen baz. Kòman l ap fanm mwen? A sa w sot fè a? M pran, m gen nimewo fanm lan kounya baz. Hey! M gen nimewo fanm lan, misye t ale, misye pa bezwen fanm lan e m renmen fanm lan mwen menm. M pral pran fanm lan pou tout bon. Kiyès ou konnen k pral vle pou touye m? Misye pral touye m paske li pral regrèt, li pral regrèt fanm lan. Yon bèl grenn fanm konsa baz, ou panse m te ka kite l? Bon, ou konn sa m ap fè pou ou? Ok, èske ou rele manzè, ou pale avè l? Yow, m rele manzè, m pale avè l, bon m gen m pale avè l demen si m leve. Ou konn sa m ap fè pou ou? W ap parenn maryaj mwen menm. Wi! Hey! Misye fè m ri! Premye fwa Jezi papa, premye fwa wi, premye fwa depi m konnen m egziste m gon zanmi m kap banm parenn maryaj oh Sòm 23 Letènèl è mon bèje m de rès la. Ou parenn maryaj mwen frè. Parenn maryaj. Mete l la. Ou parenn maryaj mwen menn. Ou konn sa map fè menn? Map fin pale ak fanm nan. Fanm nan ap fin bon avè m baz, lè nou fin ok, tout sa kap fèt. M pap pran tan m marye paske m damou. Kilè wap prezante mwen? Tann mwen. Ou twò cho mwen, poze w. Map fotograf. Kilè l ye la? Se lè 13. Mwen tou pase kay Wilfia. M te byen bezwen. M parenn, m ap Deja, deja. M tou de. Deja, tout bagay sou kont ou. Ou konnen blòdè w pap ba w manti. E yo, tout kote m pase, tout kote m vire men, fanm nan lan lide m baz. Ok, lè w rele fanm nan, li pa fè w malonèt. Malonèt? Bon, fanm nan ta. M konn depi lontan. Ou konn ki malonèt li t ap fè m sèlman? M ap pale a blòdè a. Kounye a l panse se konplo nou te mare. Ou konprann? Men, m pale avè l. Men li gen rezon, e konplo l ye vrèman. E konplo l ye, men kounye a, men l vin pou serye. Paske m renmen fanm nan pou serye. Men, Ban m ou se patnè talè, ou se patnè m. Sa fèt, li fèt. Men men, se pa bagay pou janm fè non baz. Yo, m t al fè l antanke blòdè a blòdè. Men lè m rive, m jwenn yon grenn fanm konsa, nèg la pa ka pase yon grenn fanm konsa nan tèt li. Non, li pa bon. Men ou pa t sipoze fè sa. M konnen. Men yon bò li avantaj ou. Men, ou wè. Ou te deja soso. Ban m di w, se yon tò ki pou ranje yon byen. Wi. Ou wè si erè sa pa t fèt, m pa t ap janm ka jwenn yon grenn fanm konsa baz. M te ka wè l pou m t al pale ansanm avè l, m p ap ba w manti, m te gen dwa gen yon lòt ide, m te ka sal li sèlman. Kòm m te jwenn, m toujou jwenn direksyon an pou m rive sou li dwat, m rive sou li dwat. Alo, wi, wi kòkòt. E bò lakay ou m t ap pase wi, m te bezwen w anpil, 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 anpil. M di bon m pase kote w la. Ou lakay ou a la? Dakò cheri, m devan lakay ou. Ou ka ouvri mwen silteplè? Dakò kòkòt. Ya. Wi kòkòt. Kòman w ye Maylie? M anfòm wi Wilfie. Ah, pase nan la chérie. Pase m ap pase nan zòn nan la pitit m di banm pase kote. Mezanmi kòman w ye la? M anfòm e ou menm? M gen lontan m pa tande w wi. Ah mwen menm tou, ou konnen m te chanje nimewo. M pap rete non, bon ba m vin di w rapid rapid la. E fanm lan baz, li pa banm move bò non. M ap rive sèl sèl tò l ban mwen li vin jwenn m ap pale avèk blòdè a. Aprè sa li pa banm move tò. Men baz ou pa t sipoze kite manzè kenbe w ap pale a patnè a. Men e pa fòt mwen, m konnen nan wout mwen fè a, m konnen e pa wout sa l ap fè. Epi menm kote a tou li repase li vin kwaze nou. Ou pa konprann non. Men kounya sa m ap fè, oh si m gen chans. Fanm lan nan men m deja. Kiyès kiyès ki pral fou kounya e blòdè a paske yon fanm konsa l pa ka pa renmen l. Epi lè konsa yap oblije pran leson. Wè li baz, banm baw menn. Wè vi a menn. Wè depi w avèk yon moun ou renmen l, ou bezwen l. Gon pwovèb ki di merite pa mande. Baz, ou pa ka gen mennaj ou menn pou ba l yon ti kòb menn. se lòt moun w ap oblije al pase konplo avè l jis pou ba, non, men Egzakteman. Men, m pa t ale pou serye non, men lè m rive. Gason sa yo, gason visye. Men sa k pase a menm? Nèg wè sa, depi sou lè l, yon nèg Okay li ye. Imajine w, nèg la di, li pito ban m. Nèg Okay yo tou wi. Nèg Okay gen diferans monchè. Ou wè. Non, m wè diferan. Imajine w, nèg la pito ban m kòb pou m al bwè byè ke l ba madanm li kòb. An, li ba w kòb pou al bwè byè? Wi. E li pa bay fanm nan kòb? Mwen menm ki rive baz, m gentan konnen, e men m te gentan konn plan deja. Mwen rive, m gentan pale, m gentan di fanm nan, a mwen, m pran yon apèl lontan la, gen yon moun, m resevwa yon milyon. M resevwa yon milyon met sou sa m te genyen deja. Hey! Hey fout! Fanm nan gentan etire ti pay mwen konsa. Baz, ou wè m pral pran fanm nan, m ap pran fanm nan m ap konvèti l. M ap fè l rayi lajan, m ap fè l damou. M ap fè tout sa yo pou li baz. Mete l la. M ap fè, m ap, yon grenn fanm konsa ou dwe pale avè l. M dwe w yon grenn byè pita. Ah monchè, pa pale monchè. Pa pale. Pa pale. Sèlman m di w, ou parenn maryaj mwen. Ah monchè, m gentan pral achte vès mwen met la. Fotograf mwen. Oh, ah monchè. Ou mèt kòmanse rele m konpè. Yo, ok. Konpè pa m. Yeah, lè bebe a fèt mwen ka parenn. Fofo, maryaj la, maryaj la ap fin fèt pou 1, aprè yon 3 mwa bebe ap, bebe ap nan vant. E kwa m panse nou, yon grenn fanm konsa papa, ou pa ka, ou pa. On misyon m vin ba w anpil mwen la pitit. Di m non, ki misyon? Pitit ou, yon ti gason. M te renmen ansanm avè l. Yon nèg okay m te avè l pitit, m fin avè l ti gason byen pwòp. Kounya l te gen yon kòb ki ap tonbe. Kòb la annik tonbe l pa ret sou mwen ankò non. Ki kòb li ye la? Se te yon ti kòb li te gen k ap tonbe. Kèk kòb sòl li te gen. Men l te vin eksplike m bagay la, l te di m kòb la ap tonbe. Konsa l rete pitit li. Men à vrai dire, se m te gen randevou ansanm avè l. Kounya pandan m gen randevou avè l, m jwenn yon ti. M jwenn yon nèg ki parèt. Kounya la pitit la fè konesans ansanm avè m e atò mennaj pa m nan ap parèt. Oh jan w wè m tande a pitit. Kounya nèg la tou kite m depi jou a. Men m pral ba w fè yon bagay mwen pase kòb sa m pap pèdi. Èske w ap ka ranpli misyon sa? Travay sou sa. Ou gentan pa, ou gentan mon konpè m deja baz. Prepare w. Bagay w lan men w bòdè. Men ou konnen nenpòt ti bagay fò w mete m okouran. Yo bò. M pa wè depi m leve bonè m ap rele. Fanm nan gentan ban m tout bò deja. A di ou t ap pale avè l la? Apèn si w t ap pale ak fanm nan monchè. Si w t ap, m pa di w pi gwo tò l ban mwen se paske l te vin jwenn m ap pale avèk eleman. Kankou, ou wè fanm baz, kankou yo renmen kòmsi lè yon moun fè, fanm renmen rezon. Yo renmen rezon anpil menn. Kòmsi depi yon bagay pase menn, ou toujou pran tò. Li mèt ou gen rezon wi, men ou pran tò a kòmsi w ap mande ti eskiz, ti padon. Yo, yon fanm konsa degouden, ou pa ka kite degouden pote w ale. Ou dwe konn fanm nan avan tout. Fanm nan pa ka mande w yon ti monnen nan kòb, ou sot touche tout kòb sa. Epi w vle blo fanm nan? Non misye sòt, misye sòt, li enbesil, li egare, imajine w. Fanm nan li deja fanm pa w. Humm li mande w yon ti kòb. Ou pa ba l kòb la non, w al bay zanmi kòb la pou l bwè byè. Kiyès kiyès ki fè defisit? Misye pral kriye baz. E pa mwen ki ta vle l non, misye pral kriye. E pa mwen ki ta vle. Wè baz, m t ale, m te pase kou a men ou konn sa k rele lanmou an baz, lè w rive sou yon moun baz, ou pa ka, ou pa, ou pa ka pa damou moun sa baz. Ou menm tou, bon, m ap prezante w yon lè kanmenm. Konsèy mwen pou ou. Wè misye, degaje w ekate l. Sa k fè m di w sa? Ah ou konnen jalouzi frè m. Humm. Bon. Jalouzi baz. Ok. Mèsi pou konsèy la e m te gentan fè l deja. E sèl nan telefòn n ap pale. Sèl nan telefòn n ap pale e depi w wè m fin marye ak fanm lan m fin pran l, m ap retire fanm lan nan zòn nan, m ap fè l retire, m ap fè l retire kò l nan zòn nan, m ap retire tout ba, li p ap wè m ankò baz. Li p ap wè m ankò bro. E misye te di l pa bezwen fanm lan, m te mande l. Dayè m pa gen 2 zanmi nan zòn nan, se ou m gen. Ah. Wi, kòman non? Ou si w ap ka ranpli misyon an? Kòman m pa ranpli misyon an? Ebyen ok. Men sa w pral fè. M ap m ap ba w nimewo telefòn li. On kote l toujou ye. M ap voye w m ap voye w al la. Ou konn kote w fè? Sou yon ti plas dèyè, tou prè lakay ou a la. Ou pa konn ti plas ki anwo a la bò bò ponp lan? Wi, wi. Ebyen li toujou kanpe la. M pa konn si se chache l toujou ap chache. Li toujou kanpe la. Ok. Men, ban m di w, èske w ap ka ranpli misyon sa a? Pa ranpli menm kòman non men ou konnen m pa rekonèt li. Li vre wi an pasan banm gade m wè. M te gon foto l wi. Ok montre m li. A pa li. Depi w annik wè l. Li pa ka pa rele w. Ah ok m ap gade si l ap rele m. Bonswa Madou. Bonswa Dayou. Kòman w ye? M anfòm cheri. Sa w gen w tris konsa? M pa konnen. M anfòm. Pwoblèm. Sa w gen di m non, esplike m. Wi. Yon ti k ap ban m pwoblèm konsa la pitit. Kòman w ba w pwoblèm nan? Li gen lòt fi, an fèt fè jalouzi. Li pral gen nenpòt 15 jou, li pa janm rele m nan telefòn. Pa t konsa, men li te toujou konn ap rele m, li te toujou konn ap pale, men kounye a li pa rele m, m pa konn sa k fè sa. Li pa fè m fè jalouzi, sa ban m anpil pwoblèm. Ah bliye bagay sa. Li pa janm pale ansanm avè m, men sa ban m anpil pwoblèm, ou konnen. Men ou menm osi, ou pa dwe fokis sou sa. Byen petèt se travay l ap travay, oubyen telefòn nan pa pre l. Ou l ap travay. Sa vle di l ap travay kòmsi li pa gen tan pou l ta ekri m, pou l ta pale ansanm avèk mwen non. Menm si l ap travay, l ap toujou gen tan pou mwen. Ya, rele li, rele l, pale avè l, byen petèt se kèk pwoblèm li genyen. Ou kapab konprann li. M ap rele l. Ou pa dwe fè l jalou nan eta sa. Bon, mwen menm m pa jalouz. Non. Men ou menm ou ka pa jalouz, men mwen menm non. Baz mwen, m di w gentan konpè m deja. Ou wè pou fanm sa, m prè m fè tout sakrifis pou li deja. Fanm nan baz m damou, m ap dòmi m reveye fanm nan nenpòt jan. Lè w fèk damou e konsa wi papa. M gentan konnen konsa men, yow, sa, sa twòp. M konn damou deja wi men sa, humm, sa kite damou dèyè blòk. Depi w di baz, m kwè w. M konnen e bon nèg ki konn abitye ban m manti deja. Ah monchè men, ah, poukisa m di w m ap pran, e, ou wè tout mennaj m konn pase deja, m pa janm di w w ap mon konpè, e w ap parenn maryaj mwen. Non, depi w di m sa, m gentan wè se yon bagay serye. Ah monchè. Mont sa m te konn mete l, m pral sere l wi. Pou maryaj la? Oh, ah bon, ah monchè, bon, m pa ka drive l. Bon, imajine w, si patnè m pral marye monchè, hein. W ap gon lòt, w ap gon lòt, w ap gon lòt, poze w, poze w. Ah monchè, m konn kyèse monchè. W ap gon lòt men. Antouka papa, m gon lòt randevou la menm. M pral kot yon zanmi m la. Mwen, e òm dafè yo toujou okipe. Ah, ou konn sa deja. M pral kot yon zanmi m, m pral fin pale ansanm avè l blòdè. Li gen sou li men bonè m ap rele fanm lan. Sa k tonbe a m ap di w. E, m p ap pran anpil tan pou m ba w non. M p ap pran anpil tan. Ou pa di m sa k tonbe? Ou konn zanmi w deja. Ok. Lè w pral bwè a manzè, envite m. Ah monchè, m pa m di w m ap prezante w. M ap sekirite w. Yo, w ap sezi wè fanm sa, w ap di m byen. Chwa pa m lan resi fèt. Enben. Nan tout moun m te konnen yo. Ok baz. Pa gen pwoblèm. A pale. Enben ok, fè pridan baz. Ok patnè pa m. Ok men. Gade lendi m konnen an men. Poukisa misye al fè bagay sa menm? Sa fèt li fèt. M ta swete misye fè yon bagay serye men. Se gad mwen ki pral parenn, parenn maryaj. Premye fwa nan vi m wi. Ho! Hey! Kozo m pral sere w. Menm lè l pa rele w pitit, se fanm ou ye, se yon misyon m ba w ranpli. Ou annik pase, ou ap fè kòmsi se yon enfòmasyon w ap mande pèdi ou pèdi nan zòn nan, ou pa konprann? Ah ok sa, ok m ap kapab. Ok, jere sa mwen pitit. Konnen m ap ba w repons. M ap fin ranpli misyon an epi m ap di w sa k tonbe. Dakò. Ebyen ok, m kwè nan ou wi pitit. Pa gen pwoblèm zanmi pa m. Ebyen ok cheri m nan. Men poukisa ou pa al lakay li? Byen petèt se malad li malad. Non, m pa pral lakay li. Ou l pa janm pale avè m, kijan m pral lakay li la? Ok, ou mal pou konnen si l pa malad. Dayè li pa pale avè w nan telefòn. Li pa malad, m kwè si l te malad m t ap konnen. Tèt chaje. M pa wè sa pou m di w ankò. Jis men m panse w ka ban m yon konsèy de sa. Men ki konsèy mwen pou m ba ou la? Paske m pale avè w deja. Mwen di w konsa pa janm met nan tèt ou ke se yon lòt moun li genyen. Li kapab malad oubyen l ap travay. Li pa gen tan pou l resevwa apèl la. Gen travay, yon moun pa ka resevwa apèl nan sa. M pa konn sa m ta fè nan ka sa menm. Ou menm ki konnen, ou konn tèt ou. Ah, Lendy domine m anpil wi. Ou konnen tout sa m ap fè, se li k nan panse m. Se kraze baz wi. Ki kraze la ou menm? M poze monchè, m poze ou konnen bagay yo. M ap brase nan vil la menm. Brase ou pa janm brase brase menm. Ebyen bon ou konnen bras la k ap mennen frè si w pa brase menm pa k nan men w. Se de sak nan tèt li sèlman. Li pa janm pran pa non. Bon sa e mwen k mete l ou pa konprann depi e ou k mete l li pa gen dwa. Bèl sa, bèl sa, bèl sa e ou k mete l. Wi e mwen k mete l frè. Yeah. Tankou ou menm, ou gen tèt pou met kepi. Ah monchè. Ou gentan wè sak kanpe devan w lan la. Ou gentan wè l. Ey, premye djed m wè k pa bwè, ki pa fimen. M gen dwa pa fimen, li pa yon obligasyon zanmi m. Men w pa bwè tou? Pa pale de bwè a menm non frè. Pito m bwè m pa bwè sa k rele ti dlo sikre misye ap bwè a. Sa vle di ou pa ka pase yon jou pa bwè kleren? Jamè. Sa pa egziste. W ap mouri. Mouri frè, ban m di w yon ti bagay. Ou wè lè w bwè, ou gon lòt, e, kòman m te ka rele sa? Ou gon lòt espri k moute sou ou zanmi m. Ou gon lòt moun. Ou yon lòt moun. Non, ou yon lòt moun. M ap di w sa baz. Li se premye djed ki pa janm pale anglè. Ah! Bon Madou, ou damou konsa epi se konsa w ap pale, ou dwe fè kou alèz a tèt ou. Rele l, pale avè l, esplike l santiman w, kòman w santi w pou li. M pa ta ka kwè se yon bagay ou fè l ki mal ki fè l pa pran apèl ou. Men li genlè gen lòt fi. Pa met sa nan tèt ou. Toujou met nan tèt ou mari w pou ou. Men pwoblèm ki pase m renmen l. M konnen w ap renmen l. Se lanmou l ye. W ap renmen l. Men si m renmen l, li sipoze renmen m tou, menm jan m renmen l lan. Ou mal pou konnen si l pa renmen w cheri. Ou mal pou. Si l te renmen m, li pa t ap fè 15 jou li pa ekri m. Li pa t ap kapab pou mwen, m pa ka fè yon jou pou m pa pale ansanm avè l. Ou wè mwen menm? Sa ou nèke esplike m la, m gentan wè si l pa malad, ou mèt konn se travay li, li p ap ka pran apèl la. Pa met bagay negatif nan tèt ou. Toujou met yon bagay pozitif. Mwen nan sa m pa wè sa m fè ankò. Cheri, kwè nan tèt ou. Met pozitif nan tèt ou. Fuck you man! Sak fuck you a menm? Ti nèg a silans man. Oh! Ou ta wè sa nan tèt mwen an pou granmesi mèt la. Depi w di moun nan fuck you, ou vle di silans frè. Ebyen fuck you. Ou pa ka di m li ankò monchè, bon m gentan di nèg a silans wap di m silans ankò monchè. Ou pa gen respè pou mwen frè. Fò gen respè pou mwen frè, sak nan tèt mwen an fò gen respè pou li zanmi. Mwen wè, lontan m te ka di dyed sa pa pale anglè, ou pa konn yon lòt mo anglè ou ka di ankò? Men map eseye rele l wi men pa jodi a. Fò w rele l wi. Ou konn lanmou son maladi l ye. Tout tan w pa rele l pou tande vwa l ou pap janm geri. Kòm se ou k di m rele l map rele l ou konnen m toujou tande konsèy ou. Yeah! N ale wi. Bon ta gen sa vre. Ah yo pa legliz. Fò montre nou pa nan anglè. Ah men pa gen pwoblèm kounya wap tcheke m pi souvan. Si m ta di m pral lakay mwen la, kòman m te ka di sa an anglè? Ah bon, lòt semèn lè w vin a, m ap di w deja. Wi. Bon, ou pa chita lakay ou. M gen dwa pa chita, men w gen nimewo m zanmi, w ap ban m bri mèt la. Dèfwa, lè m nan travay la, moun yo ap di fuck you a. M pa janm panse se silans. Ah, ba yo konsa. Se sa, kepi nèg la nan tèt ou a, ba li l tande. Mèsi zanmi m. Ba yo di m vòlè anpil. Non, pa vre. Ou kite? Ah, depi lè, depi lè m fin kite w la baz. Mesye gon bagay, silans, silans, gon bagay ou pa konnen. Lotrejou misye kwaze a yon ti fanm. Ou t ap swiv misye? Non, m pa t nan seyans lan non, m te yon ti jan pre ki pa twò lwen. Misye anvi pale, men misye pa ka pale. E fanm nan anvi misye pale. M p ap di w sa k ap pase a. Nèg isi yo, lè y ap pase baz, ou p ap wè yo non. Yo gen kamera wi. Ah zanmi m pap pran manti zanmi m gon zoom nan je m frè. Misye mal pase a fanm nan? Ah sa pa. Bon aprè misye di m baz, pa gen pi bon jènjan pase l nan zile a. Ay fout banm danse pou misye. Non, misye pa konnen m monchè. Nèg la annik wè m kanpe a fanm nan, li pa konn sa m ap di fanm nan. Misye jènjan baz. Ou menm sa w panse, sa w panse de jènjan? Misye di m li gen pil fanm baz. Ou ka gen pil fanm ou pa jènjan zanmi m. Wi. Sa vle di, fò w konn kòman pou w trete fanm nan pou jènjan. Premyèman, se sa w di a se yon verite. Dezyèmman, e pa lè w gen Mwen wè kòmsi w ap balanse. Pa enkyete w frè. Pa enkyete w. Li gentan, li gentan, li gentan gwo. Li gentan likid. Ou likid. Fò w di kote w te wè m tou wi. A, m pa sipoze bay tout bagay yo nèt monchè, m pa ka bay nèg a jan bagay la te pase. Bon, kisa w te di m menm? Ou di m ou kontan yon fanm sou plas sa la, e pa ou ba l pawòl, ba l pawòl, menm kote w bon. Ou di m ou kwaze a yon lòt ankò, ba l pawòl, yon sèl jou a, ou di m ou bon sou 3 fanm. Ki pawòl? Sa move, m pral rive sou li an bèt. Si m te gen madanm la cheri, m pa t ap ka, m pa t ap ka, m pa t ap ka ba li konsa. M ap rive sou li kanmenm, m pral prive l. M pral prive l la cheri. Fon kanpe, m ka gade fanm sa. Gad, mwen la pou fè la mal. La li tou banm, li tou banm obligasyon l la. M rive sou li an bèt. Fò misye ta dwa kiyès ladan yo misye kwaze. Ki pawòl? A vre di ke, ok, kiyès, kiyès k ap banm manti ant nou 2 a la? Ah, bon, ou konnen mwen. Misye pa konn sa, bon, ou konn nèg la konn bwè baz. Depi nèg la fin bwè, l pale tout sa, tout sa, tout sa l pa bezwen. Tout sa w di se verite, pa vre? Mwen m konnen w se yon nèg depi lontan. Ann serye, ann serye freo. Ah, monchè, pa fè sa non. Ann serye. Ou panse yon nèg tankou m ka chwazi trese cheve m pou m nan bay moun manti? M se yon nèg ki real wi frè. Jan bagay la ye a m ap di l zanmi m. Sa vle di depi w trese cheve w la, ou p ap bay manti. Ou gen yon mantalite pozitif. Ou pa panse negatif, frè. Kòmsi M pa rasta, frè, m jis trese cheve m. M gon mantal, m gon espri de Dieu. De Ou wè sa m Dieu. di? De Monchè, Dieu. pa mete Dieu nan afè w. Hein. Sa w ap bay manti, w ap di vre. Ki manti m bay? Sa, ok, sa m ap eksplike misye a, yon manti m ap fè? Manti l ye, monchè. Bon, ou pa t sou plas la vre? Bon, m te sou plas la, bon, m pa ka di pa gen anyen a fanm nan. Kisa w te fè? Ah, monchè. Tout moun konnen w sou katye a, ou son mawozo. Bon, m pran fanm nan, m al nan McDonald avè l, nou manje, nou bwè, fè tout bagay. Ki McDonald? Ou pa t wè pati sa. Ki McDonald? Ou pa t wè pati sa. Ah, mesi. Ba yo pa fèt konsa, monchè. Ah, monchè, ba yo pa fèt konsa. Kot McDonald misye ap pale a, e devan lakay la li ye. Wè, mande lòt patnè nou. Misye te wè nou. Misye te wè nou. McDonald misye ap pale a devan lakay mwen li ye. Misye te wè nou, ok. Mande Jonel, Jonel te wè nou. A ben pa gen pwoblèm. Kòm se verite. Ah, monchè. Ey, ou vle kenbe misye? M ap kenbe l anlè. Demen si Dye vle, tcheke m a 9 è. Misye di m konsa. Demen tcheke m a 9 è. Ou wè ki lè l ye la? Misye di wè baz. Li 10 è. Demen tcheke m a 9 è. Misye di, si w bezwen fanm nan zòn nan la baz. Tcheke m. Paske li di l, wè, e konsa l lote yo. Wi, fanm. Konn tande li di, se antre floup, soti flap. Flap, wi. Ki fanm? Sa ki ekri avèk F majiskil la oubyen F miniskil la? Non, m ap rive sou fanm sa. Oh, m pa rive. M ta pito fè syèl la desann sou latè pou m rive sou fanm sa. Men, men, fanm nan move. Amò. Eskize m wi, kòman w ye? Baz, konn sa pou ap fè tout pale sa yo? Ou wè kouzin ou an? Fò ta gen bwas. E m pa t ap kite l antre nan fanmi w. E respè m gen pou. Ou gon kouzin, ou gon kouzin ou pa janm di m sa? M gon poul dyaman la zanmi m. Bon nèg gen bagay sa. Kòman bagay ki bagay? Fò gen sa, fò gen chouchou a. Kisa k chouchou a? Sa tout nèg ap goumen pou li a. M pa konprann. Sa vle di pou m gon fanm kounya fò m gen lajan? Fò gen chouchou. Vwala, e sa. Achte m ap achte l? E si w vle, m pa konnen, w ap negosye avè m. Bon, misye ap fè vit va pase bal. Ou panse si yo te vann fanm? Ou panse si yo te vann fanm, ou t ap gen fanm? Bon, m se yon flannè. Sa vle di ou pa bezwen lajan? Non. Pa menm sa tou, misye, ou pa t ap fèt. Hein? Ou pa t ap fèt si yo te vann fanm, ou pa t ap fèt. Sa k di w m pa t ap fèt? Papa m e nèg ki te gen kòb wi frè. E wi. Hee, papa m te gon bò nan lanmè a zanmi m. Epi kòmsi lanmè sa a, li pa son. Ah, m di w papa m te gon bò nan lanmè a. Sa m di w ankò? Papa m. Yon ti enfòmasyon m t ap mande w silvouplè, m pa konn si e nan zòn nan w rete. Ya, e la m rete cheri, nan zòn nan m rete, ou alèz ou ka mande m. Ok. E yon zanmi m mwen genyen ki ban m yon adrès Graciano 328 B, epi m te bezwen konnen, m pa konnen. Katye sa ki anlè a la, nan zòn nan anlè a. Ou ka pran yon ti mache tou piti, epi fè yon travèse ou antre nan dezyèm antre a, w ap jwenn nan, epi w ap antre ladan l. Epi m panse amezi ou prale, w ap gade nimewo a, w ap wè, w ap jwenn sa w bezwen. Oh, sa pa t ap ba w pwoblèm si w ta akonpanye m pou montre m? Ou ale cheri, pa gen pwoblèm. Anfòm, kòman se? Wi, m anfòm, trè byen. Lari a pyeje. Paske jenn gason pa respekte moun de nos jours. Yo ka just wè w konsa ap mache, sa vle di ou pa gen moun avè w. Yo ka chwazi fè w nenpòt aksyon, nenpòt bagay. Oh non, pa enkyete w de sa. M pridan de sa, dakò? Bon, kòm nou gentan, kòm m gentan prèske mete w nan kay kote w prale a, m pa konnen si t ap, m panse. La men, papa m gon bò nan lanmè a frè. Kòmsi lanmè, kòmsi tout moun gen dwa ladan, papa w gon bò ladan. Zanmi m, papa m te gon bò nan lanmè a frè. M ale baz. M pa prèt pran de manti nan men w ankò tande. Ou rete ou menm, m ale. A pa n kraze baz. N ap pale tande baz. Ou lage tou frè. M lage baz. Pale frè. Ah monchè, w pa, ah men, eh, mesye, li bonè mesye, li poko 10 è non. Eh, wè non, m gon gwòg la frè. Ou mèt al bwè tande baz. Mwen menm, m p ap pale avè w ankò. Ah bon ok. Tout sa w te di m yo, tout se manti. Oh, m gon bon ti tan wi, m ap tann ou la, m pa renmen fè pou moun non. Fwa pase ou vrèman bèl. Mèsi, kòm chak moun gen chans pa yo. Mèsi Bondye. Eskize mwen paske m te pran yon ti reta, m te pase nan wout pa lòt bò a. Se sa ki rive m rive sou reta. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Men apre sa, pa fè sa ankò non. M p ap fè l. Okontrè, m ap vin tann ou pi bonè kote ou ta di m vin tann ou. Bon, nou pa janm konnen. Mwen kontan wè w. E kòman ti piti yo ye? M panse l ap posib pou m te ka pataje nimewo, jis pou n te ka rete an kontak. Wi, ou gentan ap mande m nimewo, poukisa ou pa menm konnen si m pa gen mennaj epi. Non, jis li pa yon pwoblèm. So, ou ka jis pataje nimewo avè m, nou ka rete an kontak, nou ka pale. Men non, a kondisyon m ap ba w nimewo a, pa moleste m. Non, m pa ap moleste w. Mwen rete alèz. So, gen moun ki ka jis ba w nimewo l, ki ka ba w yon lè pou w rele l oswa pou w ekri l nòmalman. M pa konnen èske m ka ekri w nenpòt lè. Non, non, ou pa ka ekri m nenpòt lè. Ou ka ekri m ou salye mwen nan yon lè maten, men ou pa ka ap ekri m nenpòt lè. Ya, pa gen pwoblèm cheri, ou ka ban mwen. Ok. Ou konnen w se yon bote ki vrèman ra. Depi lè m ap mache, premye fwa m jwenn fanm nan, yon bagay ki bèl. Mèsi. Anfen, waw. M santi m pa ka wè. Depi lè m wè w, waw. Ou vrèman ra. E tout mache, tout kote m pase, sèl ou menm m wè. Mwen nan. Konbyen moun ou bay pawòl sa? Sèl ou menm m ba li. Ou si? Wi. Sèl ou menm m ba li. Anfèt, m pale ak lòt moun wi, men m pa t gen pawòl sa m te bay lòt moun. Pawòl sa a genlè te konsève pou ou. Nou menm gason, nou itilize menm pwovèb la pou tout fanm. M pa kwè gen yon lòt gason ki di pawòl sa. E si l ta di w li, li pa di w li ak tout kè. Gade m byen pou wè si m pa ta ka jwenn yon lòt gason di m sa. Non, li ka di w plis toujou, men sa m di w la, li soti nan kè m, li soti nan tout mwen menm pou ou. E tout mwen menm k ap pale ansanm avè w la, mwen menm. Ak kiyès w ap viv? M ap viv poukont mwen. E ou menm? Bèl kesyon. M ap viv poukont mwen tou. E wi? Waw. M vrèman kontan. Ou santi w byen pou w viv poukont ou? Bon, à vrai dire, oparavan, wi, m te gen yon moun nan vi m. Nou te gentan planifye ke pou n te gen, kòmsi pou n al viv nan kay. Kisa pou m mete pou ou? Wi. Wi? Wi. Wi. Non, m te vle mete yon lòt non. Non, ki lòt non w pral mete? Monchè, m ka mete mon amour, chéri. Lè sa mon amour, pa bliye ke m di w m gen mennaj deja. Pa yon pwoblèm, mon amour, bébé, se jis yon mo kouran. Non, li p ap bon pou mwen, ok. M jis ba w nimewo m, si m vin nan zòn nan ankò, m gen yon difikilte, m ka rele w, ou ka ede m. Alèz. Kòm ou fè l jodi a, e pou sa. Pa gen frè. Frè. Se youn nan fanm detounman m te toujou reve genyen an depi lè m te yon moun. Depi lè m wè w, m santi m waw, m santi m pa kapab ankò. M ap gade w san ezite depi lè m te vin pale ansanm avè w. Mwen ki bò w ye? Bon, se moun Okay. Moun Okay? Wi. Tèt chaje. Sa k genyen? Ou menm ki gen pawòl konsa? Moun Okay ki gen pawòl konsa? Bon, kòm toujou, m toujou gen tout moun, tout moun Okay gen pawòl. Men ki pa yon pwoblèm, se jis li mete l. Li pa bon. Si madanm ou oubyen mennaj ou ta wè l, li ta pran nimewo m li rele m, kòman sa pral fèt? Si m te gen yon jan pou mwen, ou pa t ap janm di m ap mete yon sòt de nimewo konsa pou mwen. Se vre. Anben, de preferans, pa mete l, l ap pi bon. Mwen mete l, mwen mwen pran responsablite a. Alèz, ou mèt ale. Mèsi anpil. M kontan te pale avèw. Mèsi. Dakò, n ap rewè. Mèsi. A gen frè, nou pa menm non. Ah, ou konnen, nou poze n ap gade menn. Bon gade sa gen wi. Met may frè. Met may, di m sa gen de nouvo, sa w pot ban m. Ah monchè, ou pa wè misye kwaze avèk ti fanm nan menn. Ou resi fè yon bèk? Ah, ki bò sa? Bon, tann mwen esplike w e di m ap di w menn. Dènyèman m kwaze ak ti fanm nan menn, m kòmanse chita menn, m ale pou m pale avèk ti fanm. Fè m te ka rache yon mo nan bouch li, nan bouch manzè non frè. Mawozo ye. Ba sa gen yon lwa yo voye sou mwen menn. Pase m pa kwè m te ka mawozo konsa menn. Ah, sa fè 2 fwa wi ou di m bay sa. Wi men, ban m di w, bon, ou wè, tankou jodi a la, m sot lakay la byen deside. Ak tout pawòl yo bay. Lè boule si m te jwenn li la, m pa t ap ka di l anyen. La premye fwa sa rive m menm. Li pa pran nan zonbi non baz. Zonbi? M pa kwè zonbi byen monchè. Se yon bèl ti fanm nwa wi men. Toujou ta sou plas la. Non. Se pou bèl, m konnen fanm yo bèl. Toujou. Non, m pa kwè e zonbi, monchè. Ki koulè rad ki te sou li? Yon ti mayo, yon ti mayo woz. Wi. Bèl wi. Ba serye? E konsa zonbi yo mache pou yo vin sedwi gason. Yeah. E bon, mwen pito m ret mawozo a m fini. Ah, kè w pa di gason papa, blag mwen fè. Oh oh, l gentan ap di m mon amour, m bon sou li. Men l gentan ekri m. Hey! A vrai dire, m te gon moun nan vi m, men ou konnen. Depi lè jenòm nan te rekonèt sou plas la. Ah, wè, wè. Wi, depi lè sa, tout bagay fini, men m pa gen moun nan vi m. Sou plas, tout bagay fini. Wi. M te deside fini ak tout bagay, men m bay vag. E wi. Bon, men m pa ka renmen w. Non, ou konnen. Chak moun manifeste lanmou yo yon jan, yon fason. Bon, byen petèt se Bondye ki ka fè travay li tou, paske m konnen. Fòk mwen te vin pale ansanm avè w. E si m pa t ap byen viv avè w, si l t ap byen viv avè w? M poze la. Talè, ban m di w, poukisa menm menn, kòmsi, si w yon moun ou renmen, si w wè moun nan kòmsi ou pa ka abòde l, bagay sa yo, yon ti salitasyon, yon ti salitasyon kont pou ouvè yon konvèsasyon, baz. Baz, depi w wè m fin salye l la, baz, moun nan mèt ap chita, ap tande, ap tann pawòl lan, men m pa jwenn anyen m di. M konn gentan fin fè planifikasyon m lakay mwen, m di, yo, men kijan m pral rive sou manzè, men kijan m pral rive sou li, e lè m rive devan, hey, tout pawòl se vre. Ou konn pwoblèm ou? Tèt ou di. Anpil, anpil, anpil. Sanble lè w te lekòl ou pa t fò non. Ou lè te kreten. Kreten non, men m te distrè m. Ou lè te sòt anpil wi. Tèlman. Non, fò m vekse w wi, paske yon nèg pa ka, yon nèg pa fèt pou konsa. Pou chita menn, pou yon fanm chita pou jous ou leve ou pa di l anyen. E fanm nan ap tann pawòl ou frè. Ok, ok, bon ou konnen l ap tann pawòl ou pa di l anyen. M pa jwenn sa pou m di l la baz, pawòl yo ale menn. Kilè w ap mennen m kot fanm nan? Se jodi a dimanch. E an pasan eskize m pou tout sa k te pase yo. E ou pa janm konnen tou. Petèt se chans pa m pou tout sa yo te pase pou m te kapab pale ansanm avè w. Non, m pa gen pwoblèm non. Tout bagay gentan fèt, tout bagay fini. E m ta renmen, sa w panse si m envite w nan yon ti andwa kote pa tèlman gen bri pou nou ka pale pi byen, pi trankil? M wè nou alèz la, mwen menm. Non, nou pa vrèman alèz paske gen anpil bri, moun ap pase, tout sa yo, pousyè ap pase. Lè w pale de andwa, èske se pa lakay ou oubyen? Paske nou menm gason lakay nou, lakay nou pa janm gen chèz. On restoran, non gen. Pou lakay mwen gen, gen. Lakay pa m gen. Sa w panse on restoran oubyen? Sa w panse? Men kilè, paske ou konnen m ap travay. Sa w ap fè nan fen semèn? Ou travay nan fen semèn? Depi m ap kapab, m ap rele w, m ap di w sa. M ta swete tout bagay pozitif. M ta swete w rele m pou di m ke w ap kapab. Wi, depi m kapab, m ap rele w. Oubyen avan fen semèn nan, rele m pou m konnen. Wi, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. M p ap ka rete non. Jodi a anpil sakrifis m fè pou m ka vini, pou m ka pale avè w, m pa t vle pou di m m ap ba w manti, ou konprann? Waw, mèsi anpil pou tout sakrifis yo e m panse w p ap pèdi sa. Monchè m te ka mennen w vre wi, men m pa vle w pran l baz pase yo pale m de ou nan zòn nan la wi. Sa w konnen m ye? Yo di m atè ou pa jwe. Bon patnè m ye monchè. Ah monchè. Jis m ta pral pale pou ou. Non, pale mwen. Bon e si kounya lè w al pale mwen fanm nan tou pale pou tèt ou.